Mwen menm ou wè ki yon ti grenn echantiyon la k kanpe la. E pa de lapriyè k mete m deyò la non. Nèg bare m, nèg a bib bare m. Yo voye m andeyò, yo fè m pastè. Yo fè m pastè, yo nome m pastè, epi yo voye m nan legliz andeyò pou m ekate sikwi. Men Bondye di non. Fòk gon moun prepare. Fòk gon moun ak ki Bondye ka kominike, menm si yo pa bezwen l, men nan bouch li. Gon dega k pral fèt la, mèt la revele m sa deja. Ki dega k pral fèt la, tout moun konnen jou jedi a se te yon jou konsakre nan Dèlma 17. M pa bay jedi a, yo mande m jedi a plizyè kote m pa bay li. E mèt la revele m m ap tounen nan Dèlma 17 ankò. Mèt la revele m sa klè wi. Se pou nèg yo ranje kabann yo, ranje kò yo. M prale wi. Legliz la pa pou nèg yo. M pa pral lakay yo, men legliz la m prale. M pa pral lakay yo, m pa pral devan pòt yo, men legliz la m prale. Mèt la revele m, m prale. Misyon m poko fini. Jèn de lavi a poko fini. Se nèg yo k pa vle l. Li pa nan enterè yo. Paske jèn de lavi a se reparasyon nanm li ye, nèg yo pa vle, nèg yo se jèn ranmase kòb, se sou kòb yo kanpe. E se kòb la k ap mennen yo nan simityè tou. Mèt la di misyon m poko fini. E m klè sou sa. Se pou yo ranje kabann yo, m ap vini. Ke moun pa yo, zanmi yo, di yo m ap vini. Legliz la pa pou yo. M pa pral lakay yo, men m pral nan jèn nan. Yo mande m plizyè kote pou m ta etabli jèn sa a. Non, m di non, misyon m poko fini. Yo mande m a Vieux Christophe, yo mande m isi a pou m ta vin si souvan nan jedi. Non, jedi a souvan, jedi a s on aki, s on patrimwàn li ye pou Dèlma 17 pou sove lèzam. E Bondye k mete m ladan l. Nèg yo bloke m, m fè 5 jedi pou ale, yo pa ban m dan anyen. Yo pa renmen fòm levanjil sa a. S on trafik y ap fè. E tout moun wè s on trafik y ap fè. Gen moun k ap wounou wounou, pale nan gòj. Men s on trafik y ap fè, trafik kòb, e se menm kòb sa k ap kondwi yo nan kòbya. Menm kòb sa yo fou pou li a. Yo ranmase l pa bokit, yo ranmase l pa doum, e menm kòb sa k ap mennen y ale. Nou menm lè Bondye ba nou yon djòb, mwen Bondye ban m yon djòb, Bondye ban m preche levanjil, m te gen mwayen pou m ta fè yon kout volan wi, paske depi yon nèg gen 2 pè soulye anplis li pa preche menm jan ankò. M gen 2 pè soulye wi. M gen de soulye, se lè m al sote sou li m wè l la, m bliye l tèlman m gen soulye. Men m gen menm mesay lè m te gen yon boyo, yon boyo fab nan kawoutchou. Menm mesay la. E nèg yo ta vle m vin jwenn yo. E pastè a te di a yon pastè parèy li, kounye a misye pral pati, misye a sispann ranse atò, li konn se tout nèg ki pral mande charite nan peyi etranje a. Gen nèg k ap preche, gen nèg ki gen diyite, gen nèg se rad li mete, men l pa moun. Se pa rad ki fè moun moun, se valè, se diyite ki fè moun moun. Ou konn abiye, w abiye tankou pran, men w pa moun, w se yon fatra ki anvlope dan yon tisi. Se pa tisi k fè moun. Se diyite, se respè de dwa. Se trete moun kòm moun. Yo panse, ou konn sa yo fè? Lè yo fè sa, se pou m ka mande charite, pou m ka nan di. Epi pou m al kote yo, mande yo, mande yo padon, mande yo eskiz. Men non, Bondye rele m. E m ta di w, pandan yo wè yo fè sa, yo fè konbinezon, fè rakèt, fè reyinyon, yo tout pral pase devan tribinal de Dye pou zak sa yo fè a. Gen de ki enfim deja, gen de ki enfim deja. Gen yo twa, gen youn ki fè dyaliz nan nèg konbinezon yo, gen youn ki fè dyaliz, gen de ki sou chèz a woulèt. E Bondye ap mache sou biskèt yo. Gon bagay ou pa vle, ou pa vle l pou ou, men ou pa ka anpeche moun tande l. Se pou ou k pa vle, se ou ki alèji. Nèg ki blese a, li pè alkòl menm nan boutèy. Ou mèt pa ouvè boutèy la, li pè, paske l blese. Men moun ki pa blese, alkòl la se yon frechè li ye pou li. Se premye nèg yo wè konsa, pitit sòèt, pitit malerèz, epi k ap preche levanjil, epi Bondye leve l an diyite, epi l toujou ap preche toujou. Yo pa t prevwa sa. Yo prevwa lòt bò. Gen youn ki kanpe nan New Jersey, l ap pale mal poutèt li tande yon kasèt mwen, epi legliz la rele m imedyatman nan telefòn. Legliz la di, men entèl ap pale w mal, pran prekosyon avè l, se yon enmi l ye. Legliz la k rele m New Jersey pandan m isi, pandan m sot nan Dèlma 20 an, e m pral nan Dèlma 31, epi legliz la New Jersey k rele m an dirèk, li pran prekosyon, menm si y ap pale w mal la kounye a la. Epi lè w rive Ayiti, pran prekosyon avè l, se yon advèsè l ye. E mwen menm lè levanjil la monte m, mwen m nonmen non yo. Pastè, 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 pastè Yvon di, non, pa lonmen non yo, paske mwen, lè levanjil la depase mezi, lè tas la plen, m lonmen non yo, m pa konn ki lè m lonmen non yo. Se pou pèp la rekonèt ki moun ki ènmi l, ki moun ki advèsè l, ki moun ki pa vle wè l, se pou l konn sa. E lè pèp la konn sa, l pral rive yon degre, l ap rele chalbari dèyè yo. E lè a rive pou ekip nèg sa yo soti devan pèp la, se lajan y ap fè. Lèt revokasyon fèt deja. Paske Bondye, li gen yon sousi pou pèp li. Bondye gen yon feblès pou pèp li. Bondye gen yon sousi pou pèp li. Si mwen menm m ta vin preche menm jan avè yo, m se yon trayizon. Paske se pitit pèp m ye. Se atè Bondye pran m. Lè m ap gade sa Bondye fè avè m, mwen wont, mwen jennen. Paske pitit pèp, pitit machann dous, pa t dwe rive kote l pa t dwe. Men Bondye gran. M rete nan yon kay, li 3 etaj. Aktyèlman la, mèt la mete yon katriyèm etaj sou li, fè l 4 etaj. M rete nan 36 pyès de mezon. E katriyèm etaj la, se biwo m ap fè la. E pa kote m dòmi non, m fè biwo kote m resevwa. Paske m gen konsepsyon vyeya, m gen konsepsyon jèn met lekòl, m gen konsepsyon moun m bay vann bagay nan lari, met kivèt nan tèt yo pou yo vann. M ap fè biwo, resevwa yo, pale avè yo, m rekeyi yo. Paske mwen m pa konn priye a moun fasil. Lè moun nan gen difikilte a, se antre m antre nan difikilte a. M pa fò nan lapriyè. Lè w pase bò lakay la, w wè m nan katriyèm etaj, anlè nèt. L ap gen menm 6 biwo ladan. Epi l ap gen kote evantyèlman, si yon etranje ta vini bezwen fè yon ti dòmi, l ap kapab. Se pou sa m mete katriyèm etaj nan kay la ki aktyèlman k ap travay la. Pandan m ap pale la, y ap travay. Se premye moun yo te wè. Ebyen yo fè sa yo wè. Yo menm yo gen bagay lakay yo k sere, k ap gate. Mwen menm m pa leve jwenn manman m gen depo, m pa ka fè depo. E l ap difisil w al lakay mwen pou yon mit ap swiv lakay mwen. Paske m pa gen anyen sere. Men m pa t leve nan sa, m pa t jwenn depo. M jwenn manman m a yon layi dous nan tèt li. Gen de lè l pa vann, gen de lè l vann. M pa ka vin fè depo. Yo te ban m 40 sak pwa Grann Tòk. Gon pastè ki joure m poutèt m separe pwa yo. Li pa t vle m separe. Li te vle mit swiv lakay mwen. M pa t leve jwenn manman m nan depo. M separe tout 40 sak pwa. M pa kite yonn. Yo ban m yon kouwòt, m ba chak moun yon sachè pwa pou y al lakay yo. M pa gen anyen sere. M ba nou libète. M ap prete nou kle, m al gade lakay m pou wè si m gen depo. M pa gen depo. M pa gen anyen sere. M pa ka fè Bondye sa. Se pa mwen ki ta fè Bondye sa. Bondye pran m twò ba. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, twa vèsè oubyen twa tèks ke nou li devan e ki eksplike l'étonnement du maître. Mèt la pa t atann sinon ofisye li ta jwenn sipèb kè sa a. E talè a, pastè Yvon di yon pawòl, m ta swete nou met aksan sou li. Bondye pa gen menm randevou a chak moun. Nou menm nou tout vin nan lapriyè? Non. Gen de moun se pa nan lapriyè Bondye gen randevou avè l non. Bondye gen randevou avè l pou l al fè ti gason k ret avè l la viv kòm moun. Achte yon bwòs a dan. Achte yon bwòs a dan pou li. Se pa rès sandal bann kase ki pou toujou nan pye l. Achte yon sandal nèf met nan pye l. Epi sa se yon rekèt priyè wi li ye. Al amelyore kondisyon kote ti gason k ret avè w la ap dòmi. Ou pa bezwen al nan jèn nan non. Bon gen moun la ou mèt pa vin nan jèn nan. Al amelyore kote ti gason k ret avè w la dòmi. Epi sa pi lou k on rekèt priyè. Se yon bagay klè wi. Si Bondye ta fè menm randevou a chak moun, li pa Bondye ankò. E se yon Dye varye. An nou pran varyete de Dye a nan Jan 5. Nan Jan 5 ki pale a Jerizalèm te gen yon pisin ki rele Betesda an ebre. A lenteryè de la piscine, gon zanj ki desann de tanzantan brase dlo a. Imedyatman wè dlo a sal, imedyatman wè dlo a brase, sa ta vle di ke zanj la de. Et le malade qui descendait fut guéri, quelle que fût. E malad yo geri, malad yo geri y ale, yo geri y ale, sa a geri. Depi yo wè dlo a sal, yo tchoup, li geri. Depi dlo a sal, tchoup, paralitik, tchoup, avèg, lépre. Parce que le mouvement de l'eau explique que l'ange descendait. E daprè sa nou li, daprè sa nou konprann tou, il semblerait qu'autour de la piscine, gen des places vides. Sa k fè sa? Malad ki geri yo a, manman yo vin cha, mari yo vin cha, frè yo vin cha, kouzen yo vin cha, tonton yo vin cha. Kounye a vini, e autour de la piscine vin klè. E gen plas. Paske anpil malad geri yo a, men gen yon nèg 38 an. Nèg 38 an sa a, Bondye transfere non l. Li pa nan pwogram tchoup la li menm. Li nan pwogram prends ton lit, lève-toi. M ta renmen w konprann ou menm, Bondye transfere w tande. Sa w ap pede di nan lapriyè a, li gentan nan zòrèy Bondye deja tande. Bon, bon, Bondye p ap fè bagay la jan w konprann li an tande, l ap fè l jan l vle tande. Bondye p ap entèveni nan dosye w la jan w di l nan priyè a tande, l ap entèveni yon lòt. E antanke teyolojyen, lè nou kanpe devan nèg la, nèg 38 an, nou repwoche misye. Ou konn poukisa nou repwoche misye? Li gade dlo a twòp. Misye tèlman gade dlo a, Jezi kanpe devan l. Jezi di l, Veux-tu être guéri? Misye tèlman gade dlo a, misye di, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter. Ou pa nan jete, pitit. Se nan prends ton lit, lève-toi, marche. Se pa nou tout ki sou kont jete a. Se vre, lè yon moun ap lapriyè, li konn Bondye vre, li jwenn a Bondye vre, li pa ka anvye sò moun. Paske Bondye pa fè menm bagay pou chak moun. W a sezi wè gon jèn gason k pral marye, li antre nan kay, nan kay pa l. E w a sezi yon lòt ki pral marye, Bondye entwodui fwaye l anndan yon lòt fwaye. Bondye pa ret avè nou. Li fè sa l vle. M konn jwenn gen kèk konferansye k ap pale franse, men l pa pale pou malere non, l ap pale franse ba nèg k ap, nèg ki gade nan liv. Men ki p ap di anyen, ki pale anpil, men ki pa di anyen. Li di bon pou moun marye, les conditions réunies, men kondisyon pou moun reyini, pou marye, fò w nan bèl djòb, fò w gen kay, fò, moun k ap radote. Moun ki pa menm konn Bondye menm. Paske lè w konn Bondye, fò w konn varyant. Ah, nan Bondye gen varyant. Ou gon eprèv ki potko fini lè w te jèn. Bondye kite yon rès eprèv ou menm lè w marye wi. Sa fè nan maryaj ou fè trè atansyon ak ki moun ou pral marye a. Ou konn pral marye a yon moun ki gon rès eprèv wi. E lè l t ap pran eprèv la, l te pran l pou kont li, men kounye a piske nou marye, n ap pran eprèv la an. N ap pran eprèv la an konbit. Ou menm ou kontan ou marye avè l, bèl gason byen kanpe, ou antrevwa rès eprèv la. Ou pral pran rès eprèv la avè l an? Te gen yon nèg ki te marye, li te gen yon rès eprèv. Epi nan marye a, li pa ka ba madanm nan manje. Misye mache monte desann, sot nan lari, met sachè nan pòch li, monte desann. Li pa ka ba madanm nan manje non. Li pa vle antre anndan kay la konsa. Sa misye fè? Misye pase yon kote, misye vòlè yon sizo. Misye vòlè sizo a, epi se nan sizo l vòlè, epi l al vann sizo a. E se sa k fè yo ka resi monte chodyè nan vòlè sizo. E pandan yo chita sou tab la ap manje, ou konnen lè moun fèk marye, amou an fre. E pandan misye ap pral manje konsa, epi misye tonbe kriye. San kondisyon, madanm nan kriye tou. Ou konprann? Li pa mande misye sa l gen non. Ou konnen yo fèk marye. Amou an fresh. Pandan misye ap kriye a, madanm nan tou kolekte dlo pa l la, dlo pa misye, epi yo tonbe y ap kriye. Y ap kriye. Epi se nan kriye a, epi misye ap pral eksplike madanm nan sa k fè l manje la, se yon sizo l vòlè. Epi yo double kriye ankò. M ta di w menm, ou ta renmen marye a entèl, men ou panse l fin te fin a eprèv yo nèt? Ou panse l lib nèt? Ou pa panse l gen yon rès bout kòd nan bra l? Fè trè atansyon. Ebyen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, e maten an, je veux parler sur l'étonnement du maître. Mèt la etone, li jwenn yon kè kote l pa t atann. E mèt la tèlman etone, mèt la depale. Jezi depale. Li pa t, si se yon predikatè ki di sa, yo t ap sanksyone l, yo t ap jije l, wi. Pou predikatè ap di moun deyò pi bon pase nou menm k anndan. Men se mèt la ki di li. Je vous le dis en vérité, même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Vous allez voir, les hommes viendront de l'Orient à l'Occident, seront à table avec Abraham, et Isaac et Jacob. Mais le fils du royaume. Gen moun anndan nan levanjil la, si yon moun ap travay avè l, ou p ap janm reyisi anyen. E gen moun deyò, lemonn payen, ki, m gen yon pastè m ap pale avè l yè, pandan l vin lakay la yè, nou nan yon dyalòg. Misye di l al fè yon kwazad Jakmèl. Lè l gade nan lakou, nan lakou kote yo desann nan pou fè kwazad la, oungan vin ak gwo milèt ki pote bannann, pote mayi, pote pitimi, oungan ki vin beni kwazad la, oungan. Oungan, wi, l di. Vin Amilèk. Vin pou l vyann oungan. Pou anbeli sa k ap fèt pou Bondye a. Oungan, wi. E jodi a, mes chers amis, m ta renmen di w sa e m ap di w li klè, nan konesans, nan konpreyansyon de Dye. Lè pou yo ranmase yon ti kòb nan men nou, yo pa t dwe fè tout motivasyon sa a, sa a kanpe l di, o, nou konnen se nou menm ki responsab gaz la, e gaz, e gaz vèy de nwi an. Twòp charite, Bondye travay twò pwòp. Gade bagay Bondye fè pou Bondye prezève yon ti kay konsa. Si y ap ranmase yon bagay pou Bondye, pou m tann yo sipliye m? Non monchè, Bondye gen nan men l. Bondye, Bondye fè m sanble moun. Bondye leve tèt mwen. Pou Bondye fè ou menm referans familyal, si gon tèt fè mal se ou pou yo rele. Ou pa konprann sa? Gen de moun ou pa t taye pou sa w ye a non. Se yon kout volan. Pou yo ranmase yon ti kòb, fò yo sipliye w, prèske mande w padon. Non, Bondye gen nan men w pitit. Ou te gen pou al lopital, Bondye efase sa. Ou te gen yon kòb operasyon t ap sanble, ou rann bagay la nan pipi. Bon Bondye konsa pitit, bon sa w ap fè menm? Sa w ap fè? Gade, te gen yon peryòd, yon boulvès ki te genyen. Yon peryòd boulvès ki te genyen, lè sa se te 1 dola pou te peye kamyonèt, lontan, lontan, lè boulvès, lè kriz la. Epi m te gen yon konferans m pral fè Kafou, m met 10 dola nan pòch mwen pou m te kab fè e pakou a pou jounen an. Nan dènye kote m pwale a, se nan ri Timas m pwale. Epi m mete 10 dola nan pòch mwen, m fè jounen an. Pandan m fin fè refleksyon an nan konferans lan, epi gen yon predikatè ki vin di, Sèvitè, bon, mwen m pa gen kòb machin lan non, konbyen kòb ou genyen? Ban m wè. Li gentan fouye men nan pòch mwen. Epi li pran kòb pa l, epi l kite yon rès monnen. M pa fache non. Se te yon kòb mezire, men kretyen pa ka mezire. Kretyen se yon fou. Yon kretyen k ap swiv Kris se yon fou. E si yon moun vle swiv ou, li ka devye. Paske kretyen pa toujou dwat. Kretyen pa toujou dwat non. Paske li gen yon moun l ap swiv. E se moun l ap swiv la, se li menm ki bousòl li, se li menm ki. Lè misye pran kòb la nan pòch mwen an, misye gate pwosesis. Paske pou mwen menm, pwosesis jounen an te nan 10 dola a. Men kòm kretyen se yon fou, li gon zye, li gon iliminasyon, li gon pwojektè, li gon flanbo, li gon chandelye. Ou pa ka swiv kretyen non. W ap swiv moun legliz, w ap swiv moun relijye, men kretyen an gon trajektwa. Li te gen dwa fin di w li pral tèl kote, met rad sou li, abiye pou ale, epi gon konsiy ki pase, li pa pral ankò non. Chèf la di li pa pral ankò. Chèf la di li ranvwaye òd de sòti a, li pa pral ankò. Ou menm ki te gentan abiye, yo pral pase chèche w, ou nan lari, di li pa pral ankò, tande, li pa pral ankò. E pandan misye foure men nan pòch li pran kòb la, m tèlman kontan, e se levanjil la k ba l dwa sa a. Epi pandan yo t ap ba yon ti manje nan kay la, epi y ap ban m ti manje, y ap lonje e ti manje a ban mwen, epi sèvitè a di, sèvitè, bon, w ap sot deyò a la, misye nan yon kamyonèt la, misye ap mete w deyò a wi. Misye mete m deyò pou Bondye montre m repons kavalye a k foure men nan pòch mwen an. Epi l di, misye ap mete w deyò. Pandan misye avè m pou l al mete m deyò a, li di, sèvitè, kote w prale menm? M di, nan ri Timas. Li di, o, enben kite m al lage w nan ri Timas non. Se pa lajan, ou menm ki di a lajan, ou kenbe lajan twòp, ou kenbe lajan twò di. Lavi pa lajan, lajan pa lavi. Gade m santi sou kè m la pou m di tout moun ki pa t mete nan ofrann nan, vin mete la wi. Paske Bondye gen yon mèvèy l ap fè la. Bondye gen yon reyinyon l ap diskite sou tèt ou la. Gen yon bagay ki t ap swiv ou la. Bondye ap devye l. Ou menm ke plato a te pase ou pa t okipe l. Vin, mete l atè a. Mete l atè a. Ou menm ki pa t mete ofrann, ou menm ki pa t bay ofrann. Ouvri bous ou, ouvri bay. Vin mete l atè a. M pa konn si mesye ap mete yon kòbèy, fè yon jan. Mete l atè. Ou menm ki pa t met menm, mete. Bondye gen yon bagay l ap fè. Bondye vle fè w konnen li retire w sou kont kòb nan pòch ou, li mete w sou kont la haute instance céleste. Mete 3 kòbèy atè a. Mete 3 kòbèy atè a. Gen moun ki pa t mete. Moun ki dwe yon lajan. Moun ki gen yon kòb kay l ap sanble. Moun ki gen yon kòb medikaman. Mèt la li menm se pa sou medikaman l kanpe. Li plis sou egzeyat. E li plis sou operasyon pandan w ap dòmi. Ou menm ki pa t mete. M mande w menm si w pa t genyen, manyen kòbèy la. Paske gen yon reyinyon k ap fèt la nan non w. Non w site 3 fwa nan reyinyon an. Gen yon bagay ki t ap pandje sou tèt ou. Mèt la devye l. Gloire à Jésus. Gloire. Amen. Alelouya. Men gon bagay k ap regle pou ou menm. Gon bagay manman w pa t wè l, w ap wè l ou menm. Gon bagay papa w pa t wè, w ap wè l ou menm. Menm jan nèg la, ebyen, lòt yo te geri nan dlo a ki ajite a, li menm li geri nan prends ton lit, lève-toi et marche. Ou pa nan menm pwogram, ou pa nan menm òd. Bondye transfere dosye w la, tande. Le ciel, alelouya. Le ciel transfere dosye w la. Le Seyè sispann diskisyon k t ap fèt sou non w nan, tande. Diskisyon k t ap fèt sou non w nan. Mèt la, mèt la, mèt la, mèt la devye diskisyon an, reyinyon an, konplo a, konbinezon k t ap fèt sou non w nan. Mèt la devye l, vin met men la, vin met kòb ou t ap sanble, ou mèt te gen kòb w ap sanble lakay, al chache l, vin pote l aswè a, vin pote l legliz la, paske mèt la transfere dosye w la. M santi dosye w la transfere. Ou menm ki te steril, mèt la pral chanje anndan w, menm pou yon sèl fwa pou ton pitit. Bondye vivan, Bondye reyèl. Gon maladi k ap swiv ou mete w kouche, mèt la di w pap kouche. Mèt la voye di dyab la, ou pap kouche. Mèt la voye di lemonn envizib, ou pap kouche. Mèt la voye di manbo nan katye a, ou pap kouche. Anbilans lan deplase pou vin chèche w, li oblije tounen rantre nan lopital la ankò. Se pa ou pou l vin chache, l ap tounen vid. Paske Bondye chanje dosye a. Dosye w la deklase. Dosye w la, alelouya. Ou menm ki gon ne. Pandan m ap pale a la, m santi men Bondye ap lage ne a. Ou menm ki gon ne. Ou menm yo te fèmen kadna pa mechanste, yo jete kle a. Men Leseyè prevwa, men Leseyè ap demonte kadna a. Ap demonte kadna a. Menm si l pa ouvè l ak kle a, ou menm Bondye prevwa pou l rache yon pòt a tout chanbrann. Li pa bezwen kle. Li pa bezwen al mande nan men ki moun kle a ye. Se pa mechanste yo jete kle a. Mèt la ap rache pòt la tout chanbrann. Li pa bezwen kle ankò. Mèt la voye di mechan, li pa bezwen kle ankò. L ap rache pòt la tout chanbrann. Oh, alelouya! L ap rache pòt la a tout chanbrann. Jezi, se nan prezans ou nanm mwen pran plezi. Pou kon ou se jwa m. Ou ban m. Bon bèje. M pa pè paske Bondye m nan la, e men l pa twò kout pou l lonje bay pitit li. Alelouya. M ap tann. Pitit. ranje w la. Pa pè, pa krent, car l'Éternel, ton Dieu, s'appelle fidèle. Wi, ou fidèl, Senyè. Wi, ou reyèl. Pou pitit ou yo, fidèl. Hey. Pou tout tan ou fidèl. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je serai pour lui.